Mwen twouve yon fanm manke matirite. Mwen twouve yon seri de fanm manke teknik ki yon fè tout tan ansanm avèk yon nèg pou nèg la pa janm marye avè w e pou w rete w ap fè foulay nan Facebook. Ou pa ta renmen gon bag? Jan sa bèl non nèg met ajenou l mande w marye. Sa vle di nèg la pa comfortable pou l marye avè w. Li just ap use ou, l ap itilize w, li pa bezwen w. Poukisa w oblije rete a yon moun ki pa bezwen w tandiske w ka jwenn yon lòt moun deyò a? Tandiske gen moun ou ka jwenn deyò a ki renmen w, k ap ba w love. Gason ki renmen w l met ajenou nan men w, nan pye w. Men si w se yon ti bag 200 dola l ka achte. Se pa bag la ki lanmou an, se kè a. Sispann achte bag bay nèg pou marye avè nou. Maryaj la pap dire pou lontan. Kite nèg la achte yon bag pou 200 dola nan pawn shop pote ba ou. Kite nèg la achte yon bag pou 300 dola nan pawn shop, depi l lave l klere pa gen moun k ap konnen pawn shop li ye. But you married by the man choice. You married by the man choice. Pa mande nèg pou marye avè w. M pa anmède moun. Mwen la podyab. M ap ede moun yo la. Men m ap fè lekòl avèk jèn medam yo la. Gen yon moun ki ka fè klas sa avèk yo? Ou mèt kwè m gen yon moun ki pral fèk jwenn yon nèg la. Li pral souse tout kò nèg la pou l wè sa manman lavi di l la pou l wè. Pou m ede yo pou yo marye, se timoun yo ye. Timoun 2000 yo, sitou timoun 2000 yo la, gen 5 la k pral vin antre lakay mwen la, ki pral vini nan bagay e kòman pou yo fè adiltè. Kòman pou yo fè ti karès ak mennaj yo, si yo manke fò pou yo fè ti twalèt yo, paske gason kouri pou ti bouboun ki manke lave. Ou sipoze lave bòbòt ou anpil avèk dlo. Pa pede mete pwodui nan bòbòt ou, pwodui ap gate devan ou. Pwodui ap gate devan nou. Pwodui ap gate devan nou. Repliye kò nou nan met pwodui nan kò nou. Pa mete pwodui nan devan nou. Fè twalèt nou a ti bagay k ap dezenfekte nou sèlman. Pa mete bagay pou bòbòt sere, l ap gate nati nou nan yon tan. Bòbòt se dlo ki lave sa. Lè w ap fè twalèt ou, make sure dwèt ou pa ka antre nan ti devan ou. Twalèt pa fèt rapid. Ou pral fèk soti avèk yon nèg, nèg la poko abitye avè w, make sure ou fèk fin gen règ ou pa ale. Tann règ la gon konbyen jou ou clean up anvan w al jwenn a nèg la. Paske gason an li menm, li pral di ke, li pral di devan w tèl bagay. Ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen gason ap antre nan pèsonalite w. Ou pa bezwen gason ap fin kouche w lè l wè w pou l kache pou ou. Gen fanm lè gason fin kouche yo l kache pou yo. Paske ou pa anfòm. Menm lè w vin lakay manbo Similòm moun nan p ap tounen. Paske pou sa l kouri an, manbo Similòm pa ka repare kou sa. Pa gen ougan k ka repare kou sa. So toujou fè yon retrè nan vi nou e fè twalèt de bò w. Clean up. Clean your pussy very well. Dry your pussy very well. Netwaye your pussy very well. Epi pou ka jwenn yon bon nèg marye avè w. Gen nan nou se erè nou fèk fè nèg la pa tounen. Lè w fèk jwenn yon nèg pa mande l lajan. Nèg la ka konnen e dèyè kòb l ou vini. Kapte nèg la pou l wè pwoblèm ou pito pou l k ensansib pou ou. Paske moun ki sansib la pa pral tann ou mande l. L ap ede w. Ok timoun manman lavi yo. Fè anpil retrè. Ede tèt nou. Pa gade sou sa moun ap di pou nou pa ede tèt nou. Ayisyen bagay ki bon li di l pa bon. Sa ki pa bon an l mennen l ba ou. Sa ki bon an li di w kouri pou li. Depi w wè Ayisyen ap pede di w kouri pou yon bagay se bon l bon. Pote tèt ou vin gade sa k gen la. Pou jwenn yon bon enèji pou ede tèt ou. Paske se rayisab li ye. Si l te renmen w l pa t ap janm di w vini. Men l ap voye w pou kraze kò w. Priye pou tout moun ki fè w mal, w ap jwenn benediksyon syèl la. Tout moun ki fè w mal, kite l fè w mal, kite l al nan leta, kite l ripòte, pa al ripòte moun. Epi lè l fin ripòte w kounye a, epi ou menm e lè sa w pral ripòte mouda l. Ale di w gen rezon li vin 1 a 1. 1 a 1 se bèl bagay. Ah, pa janm minimize frè w, minimize sè w pou lajan. Pa janm trayi moun pou lòt moun. Paske moun ou trayi la, li pral trayi w pi devan tou. Lavi gen revè. Gen yon moun ki kanpe avè w, li ba w lebwa. La tou avè l, toujou veye l, toujou priye pou li, pou l toujou kenbe la, pou l pa chanje, pou w ka jwenn benediksyon syèl la. Ou menm ki gen mari anndan kay, sispann soti deyò al kouche sou mesye yo. Sispann gen twa kat nèg. Gen nan nou konn rele la m fè leson pou nou, nou rele pou m fè maji pou nèg deyò. Sispann. Sispann fè malere a sa. Ou pa ka avè l, kite l pou l jwenn yon lòt malerèz. Tout jounen m ap fè leson pou moun ki gen de nèg ki gen mari anndan kay. Kenbe mari w la pou pa koz mari w la mouri. Paske lòt nèg sa ka w ap ba l lajan oubyen w avè l li tiye husband ou an lan ranje w pou li. Sispann fè adiltè nan maryaj nou. Sa pote yon malediksyon sou nou. Sispann pran mari w kòm dènye egare pou ap pede rele nèg nan telefòn, w ap konyen avèk nèg pandan mari w pa la, l al chèche lavi l al travay. Ou sou kamera w ap fè tout chawony. Anj gadyen nèg sa pe tire l nan men w yon jou kanmenm, paske nèg la gon mèt. Sispann fè gason pase mizè, fè manje pou mesye yo. Pran swen yo, lave slip yo, lave rad yo, pa kite yo pran lari nenpòt kijan. Paske paran yo te edve yo byen, ba yo edikasyon, yo pran yo marye avè w. Respekte yo. Yo leve non paran yo wè manman yo ap fè bèl bagay. Se sa k fè yo marye avè w. E paske yo te wè papa yo te trete manman yo byen. Paske gason papa l te trete manman l byen, li pa janm vle marye. Li gon ògèy sitiyasyon l wè manman l te pase. Ou konprann? Yova, ou mande si m kite? Pye m toujou lejè wi, men depi m marye a m poko fè lejè a non. E lè m te plase, m te konn fè sa wi. Lè w marye ou pa ka fè sa, paske marye w marye. M kite wi, sa ke m pot ti konsèy la pou ou tou wi, pou ka kite ou menm. M kite tou tande cheri. Mari m nan lè m te kite avè l, e pa sou li m te pran nèg non, m te kite l, paske l potko prè pou mwen m al plase. Se sa ke l ret avè m. Mwen di l nan figi l, mwen kite. M annik antre nan peyi etranje, l rele m, m reponn mwen. Apre yon nonm de tan, l wè m vini Ayiti, m pa okipe l. Se pa anndan l anndan kay la m t al ti pye mèt non, mon amour. Mwen te kite l. M ale. Li vin mande m retounen, m di l ban m 1 an ankò pou m fin regle yon afè kay Ayiti. Epi apre 1 an, m retounen pran mari m nan pou jis kounya. Poko janm gen bagay konsa ankò. Ok, sispann. Sispann pran mesye yo pou egare. Pou y ap redi travay leve nan nwit pote kòb ba nou epi n ap pran vagabon k ap met pantalon sou mouda k pa ka itil nou anyen. Nèg la nan lari l ap koupe bwa, l ap travay nan zèb, respekte sa, se yon travay ki di. Nèg la nan tout lari, l ap pwonmennen nan solèy pou l vin peye yon kay pou ou, respekte sa. Leve nan nwit 1è di maten, 2è di maten, fè manje pou li. Karese l, l ap dòmi wè l plenn, mande mari w èske l dòmi, èske l anfòm. Pa trete mesye yo kon kochon tout jounen moun ap vin lakay mwen, ha, li ale, li ale manman lavi, m ap diminye nou paske m pa ka travay ankò m bouke. Li ale, li ale manman lavi, men Iva, Iva ri, Iva rele anmwe. Iva, e men m pa ka nan kont avè w pou sa non cheri doudou. Se yon kesyon poze m. M pa ka bloke w. Se sa k anpil moun pa konprann ki moun ki manbo stimulan. Ou pa derespekte m, you ask me a question, I answer. Nou toulede a relax tou. Nou toulede a relax epi nou kontinye anba live la n ap ede pèp la. Mari w la pa la l al nan travay ou gentan fon kou chap kay vwazinay la. Ou gentan fon, kòman w fè w gen mari tout moun se gason se zanmi w kote fanm konn gen pil gason zanmi sa yo? Sa w ap regle avè mesye sa yo? Mari w la al travay la ou pa se nan live mwen ye avè nou. Apre sa m pral fèmen live la pou m al regle bagay biznis pèsonèl mwen. Sispann fè mesye yo pran mesye tankou se egare. Gason pa djèdjè yo ka renmen w. Ou gon ti moso bòbòt nan men w anvan pou bay mesye a l, se nan redi. Alo? Cheri, pa gen moun ki peye mwen, oke? Nou pa resevwa kòb non. Nan, moun ou peye a, ki moun, nan ki nimewo m te voye ba ou? Kilè w voye lajan la? Yo sot voye rapò ban mwen, yo pa voye w ban mwen. O, apèn sot peye? Enben oke, ban m rele w back. Enhen, ban m al tcheke sa, oke. Voye non w gen sou Zelle la pou mwen kounye a, mèsi. Voye non an pou mwen. L apèn peye. Sispann. On nèg pa bezwen w, ou chita la, nèg la ap joure langyèt manman w. Gason k renmen w pa ka ap joure langyèt manman w. Lè w mande kote l ye, l di w langyèt manman w, chawony. Epi w jwenn mwayen w ouvri bounda w ba nèg la pou w ap fè souse bòbòt ou, pou w ap fè l konyen w, pandansetan l ap derespekte w. Sispann kite nèg derespekte w. Ou ka jwenn yon nèg devan ki pi bon deyò a. Gason ki renmen w, ou pa mande sa konyen, se li ki mande w plimen. Li manyen w, depi l kouche kote w kòk li rèd. M pa janm mande gason plimen mwen menm. Lè m bezwen plimen, m pran ti bounda mwen, epi m pran kilòt mwen, m met yon ti kilòt anba epi m pran pòz m ap dòmi. M nan fon somèy. M leve yon pye m anlè, m tonbe bat kò mwen, epi nèg la voye je, epi afè l rèd li vin kote m. Aprann chame mesye yo. Nèg la mèt ap dòmi fè espre fè ti bri. Manti wi. Epi lè l leve nan dòmi panse se yon bagay ou gen ouvri de pye w fè de tranch kòkò w layite sou yon kabann. Sispann di please mesye kouche m. Kòman pou kouche w la? Bay moun nan feeling pou l vin sou ou. Sispann. Sispann gen mari k ap antre a 3 zè di maten, 4 è lakay nou k ap al nan klèb. Koko w pa gen valè sa k gen nan klèb la al gade koko bouzen. Paske si bòbòt ou te gen valè, lè l pral nan klèb la l t ap mennen w pou l al enjoy li avè w. Pou l al di cheri ann ale ann al distrè nou. Sispann pran sanzave sa yo pou n ap di nou gen mari. Nou pa gen mari. Tout sa yo se adiltè yo ye. Gason an nan klèb l ap manyen bòbòt, lè l vini 5 è di maten, ou kouche w ouvri pye w, li pa dòmi avè w, li dòmi nan lòt chanm, chèche yon lòt nèg ki ka dòmi nan chanm avè w. Alòs ou gen kontra djab ou, m pa konnen. W ap fè lajan a djab ou, oke, se yon lòt pè de mach. Yon fanm mari w sipoze anba vant ou. Mwen menm m al fè pelerinaj anlè a but se sou chwa pa m. Se pa mari m ki kite m k al dòmi. Yon fanm gen tout dwa w si w gen pelerinay w ap fè pou kite w e pa mari w ki kite w l al dòmi. Lè mari w la imilye w konsa se yon gwo imilyasyon l ye. Epi tcheke bòbòt nou chak midi, chak inè, chak twazè. A midi sant bòbòt moute, a inè sant lan desann, a twazè li desann, a sizè sant bòbòt moute ankò. M grangou m pa kapab ankò lekòl la di mwen. M poko manje depi maten, bon m al pran. E pa genyen m pa genyen la non, m pa sou sa. Pase m wè elèv yo kontan lekòl la, m pa ka annik djwape lekòl la konsa pou yo. Bon m wè konbyen tan m gen nan live la. Inèdtan m ka ba yon 30 minit lekòl la ankò. Share live la, lekòl. Paske ti medam yo bezwen moun ki pou enfòme yo. Nou menm nou vin la nan Facebook la, nou ta moutre ti medam yo kèk ti bagay. Se pa sa nou fè non. Epi pou yon fanm pale w de husband, pou l ba w esperyans tou, fò l gen mari ki marye avè l. Bon moun nan e manbo l ye l pa marye. Kote, kòmsi ponyèt ou pa ka fè nèg la marye avè w one two three rele m. Kenpòt moun ki gen yon nèg k ap pase l anba betiz rele m. De bag m ap fè w achte pot ban mwen, epi lè w gade w wè w marye. Marye. Lè w di moun yo m pa manje bonè, yo ka panse se espre m fè. Mwen pa leve konsa. Depi w wè m ap touse, se grangou m grangou. Konsa m ye. Ou chita kounye a la, ou pran nèg la, ou mete l anndan kay malere a menm vini sot travay, epi w ap mache kouche avèk vagabon, ou pa respekte mari w la. Bon, si vagabon fout ou yon maladi, ou pote l ba malere a anndan kay la. Gen gason ki tèlman konn fè fanm al kouche sou yo, but si w wè moun nan korije, korije tou. Gen gason se li menm ki fè madanm ni fè sa. Paske lè w gen madanm, fò w trete madanm ou byen. Depi fi a jwenn yon feblès, li pral kouche sou ou. Paske fanm se bèt ki fèb. Fanm se bèt ki fèb. Nou wè manje? Screenshot. Fanm se bèt ki. E m pa konn kote m mete kò m non. Fanm se bèt ki sansib. Fanm nan, depi w maltrete l, kenpòt gason l jwenn nan k ap ba l love la, l ap prale. Depi w maltrete yon fanm, kenpòt gason l jwenn k ap karese l, k ap pale nan zòrèy li, depi l ret tande gason an pou 5 minit nan telefòn, l ap pran son li pral jwenn li. Paske l ap chèche atansyon ou pa ka ba li. Ou chita nan yon pakèt bouzen deyò a kite madanm ou, e bouzen w kite deyò a gen lòt nèg l ap bay atansyon lè l fin ba ou tou. Kounye a ou menm ou panse w se jènjan w ye, ou fin rive kote w ale a. Vè kèlè? Vè kèlè w se jènjan an? Fanm w ap bay atansyon, gon lòt nèg l ap bay atansyon lè l fin fèmen avè w wi. Madanm ou an se li k verite a wi. Madanm ou an se li k best madanm nan w genyen an. Gason ayisyen depi fanm nan pap kouche sou yo, yo pa renmen l. Lè fanm kap kouche sou yo a mache ap vini. Oh men li medam nan wi. Oh men li medam nan. Men li medam nan. Epi limena nan kèl di nan kyèt marenn ou a limena w la. Epi demen si Dye ve menm fanm sa ale lale anba Junior. Lale anba Jackie. Lale anba Josiane. Lale tout kote. Epi madanm yo lakay yo yap imilye madanm nan. Fòm be careful wi. Poum pa anvayi. Talè w tande m nan Facebook. Pase bagay sa vide sou wi anpil. Hein, yap imilye l. Yap imilye l. Ou konprann? Wap gade yon ti modèl tèt fanm tankou m, yon ti tèt fanm byen resan, yon ti tèt fanm byen resan, kisa, kisa k te gen la pou mari m nan m antre l pa ta ret avè m nan? Kisa k te gen la pou l pa t ret avèk mwen an? Paske m se yon fanm ki resan, mwen se yon fanm ki update, mwen se yon fanm ki gen 10 dwèt mwen. Come on! Si mesye a konprann pou l mete m chita la pou l ap tipe mèt nan lari, m ap sòti. M ap sòti. M ap sòti pou m di m ap vini. M ap sòti pou m di m ap vini. Men si l pa sòti pou di l ap vini, mwen menm lakay mwen m rete. M rete lakay mwen m ap jere fwaye m. Jere fwaye m, jere mari m. Bay mari m fè tout sa madanm sipoze fè. Devwa madanm. Devwa madanm. Yon fanm sipoze fè devwa. Se madanm ou yo pa ka kite mari w grangou. Li mèt ou te fatige, fòk ou bay mesye a manje. Li mèt dòmi te nan zye w, fòk ou bay mesye a manje, kote l pral manje? Kote l pral manje? Kay vwazinay? Èske se kay vwazinay li pral manje? Nou pa wont. Gon pakèt nan nou, nou chita nan Facebook, nou prèske pèdi fwaye nou. Nan bagay kan. Nan bagay kan nou pa p fè mari nou. Mache anba live al joure moun.